Ou wè mons sa m vin ye jodi a, e nou kreye l. Alò kidonk, èvè jan, fò nou aksepte l. Adye mon frè, hasta la vista. M ap fout fann tèt nou grenn pa grenn, bann salopri, e nou kreye m. Ebyen finalman Ronaldo sa n ap fè menn? Pase mwen m tcheke depi se kote nan klèb la m bay misye non menn. Ebyen ann ale verifye nan kamera pou n wè menn, pase mwen m bay sa m fan kote non menn. Tèlman misye son nèg ki gentan pe ama timoun piti menn. Ebyen ann move non mesye, pa pèdi tan non. Koulangèt mesye, mesye cho. Men nèg yo pral verifye kamera. Ey mesye, gade kache menn, kache men nèg yo pral verifye kamera menn. Gade si w ka lage pye w. Di lòt nèg yo sa, fè vit, fè vit. Mesye mete nou alabri, tèl la pa bon pou nou non, mete nou alabri. Wè de mesye, gon nèg m peye pou pote non kamera mwen, l ap gad fanm k ap gouye wè, wè nèg sa la chanm yo ap pase la. Sa m mande padon, m mande padon, ti distraksyon m t ap fè. Tout sa k ap pase m pa ka di m anyen. Antouka, w konn ou pa bay respè menm menn. Imajine w si yo peye w pou fè yon travay menn, ou pa kab pran sistèm kamera pou w ap gad lòt bagay sou li menn. Ou pa merite viv non papa. Sa pa fèt menn. Non, imajine w misye pa bay respè ditou vre non papa. E pa dat Ronaldo kanpe dèyè misye a la non. L ap swiv li la li la l ap gad fanm k ap gouye. Pandan se tan n ap chache pou n pa gade Rodolphe la. Ok, kounye a si n ta di misye ban ban nou kontwòl kote te dwe pase pandan fèt lan la, kisa l pral di nou? Yo mafya w konn sa w al fè pou mwen la? Tcheke kamera pou mwen 3 èdtan anvan sa pou wè. Chache ki kontwòl pipi mwen kote l fè. Ou gen pou w pa janm konn ki koulè yat ki te sou pipi paske pa sou sa w fokis menn. Misye te mete yon kostim blan menn, yon kostim blan tou li menm misye abiye menn. Chache ki kontwòl tout misye fè m wè ok frè. Ok bòs mwen awousa. Epi fè vit. Ey kanpe la, gon moun ou pase la, retounen l ban mwen. M pa kwè sa m wè a e sa. Retounen l. Oh! Kiyès m wè la? Ban m yon ti zoom. Èske nou wè sa m wè a mesye? Ban m yon ti zoom pou m konfime. Ooh, gad on kaka, kiyès ki bay nèg sa yo kat envitasyon pou yo vin la? Sa nèg sa yo te vle di la? Ooh, sa yon move sansasyon li ye wi Nando. Yo mafya met kamera sou miltiplan pou nou, pou m ka gen kontwòl tout sèn nan nèt. Ki kaka sa k ap pase la konsa mesye? Kòman nèg sa yo fè antre la menn? E paske w pa fè travay ou frè. Lè w gentan wè nèg sa yo, yo pa gen dwa antre nan fèt la menn. Oh! Ronaldo, nou genlè pran nan kou pa konn wè ni menn. Tout nèg yo te nan klèb la la wi. Kèt piga nèg yo fè menm yo kèk mechanste non menn. Aswè w ap gade la, men gade, men sa e Messi menn. Yo, ban nou zoom, ban nou zoom. Nou mèt al gade nou lòt ekran, n ap wè pi byen. Oh, Ronaldo, ou pran nan kou. Nèg yo a zam nan men yo tout bagay la wi menn. Ebyen, n pa pèdi tan non menn, sa k genyen menm. Talè Messi, pa gen tèt cho, pase nou gentan gen kontwòl tout bagay. Si nèg yo anndan, si yo gentan fè pepe yon mal yo fè l deja. Men sa w ap fè pou nou ti pap. Tcheke dènye imaj kamera pou nou, paske nan moman n pa ka fè tèt cho, moun yo nan klèb la toujou, yo poko fin ale, nou pa ka al fè fiziyad. Si nèg yo la, fò n ta opere an silans. Ey, kanpe la, kanpe la, sa e dènye imaj yo? Wi, sa e dènye imaj yo, wi. Wi, mesye, wè, wè, sa e mesye menm, kazan. Ok, sa met, nèg yo la toujou, mesye. Ann ale, ann ale, nèg yo la. Nou mèt al devan wi mesye, paske m gon dènye misyon m ap ranpli. Ebyen ok frè m. Ebyen Ronaldo pa rete non nap tann ou paske ou konnen ou k mèt klèb menn. An nou diw menm piti kounya. Ou panse ou tap vin fè tenten sa la kounya m tap kite laviw sove? Jamè m pa bay chans sa isi. Sak pase mesye mwen sot deyò nan koulwa a men m pa wè nou okenn kote sak pase nou gen kontwòl nèg yo oubyen sak pase? Nan moman wap pale avèw la nou wè nan pouswit 2 nèg yo la paske gen enfòmasyon k fè nou wè ke nèg yo pati sou moto. Wi nan pouswit nèg yo la pandan map pale avèw la m tou prete la paske m remake 2 nèg sou moto devanm m pa konn si yo menm. Sou moto map rejwenn nou kounya la. Epi ok nap tann ou. Ok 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 Nèg nan ki nèg voye voye lokalizasyon nou pou mwen pou m ka rejwenn nou pi rapid. Wap jwenn nou sou wout 9 la. Gade depi n jwenn a nèg yo fann tèt yo. Ou konnen kòm dabitid depi gon aktivite nan klèb la, aktivite a fini. M toujou tcheke tout chanm yo anvan m fèmen. Pandan m antre nan chanm 12 la, konn kisa m al kwaze? Ak kisa w al kwaze la menm? Di m non. M kwaze ak kadav Pipi k ap benyen nan san anndan, li pran bal nan tèt, li toutouni, minote, maltrete. Ou serye ak sa w ap di a la Miriam? Tèlman sezi. Shit man. Nèg yo tire Pepe man. Ann ale. man. Nèg yo touye frè m nan, man. Oh, Pepe, man. Sorry, bro. Tout sa e fòt mwen, man. Shit. Men si nou menm nou pa gen pwoblèm, men demwazèl la pa ka pran met sa fò fon jan pou li menm. Fò fon jan, mwen m pè, m pè. Mezanmi otan nou fè tèt mwen cho twòp, kite m pran san m pou m pran desizyon. Alò poukisa tout bagay sa yo, nou pale twòp. N ap fè tèt mwen bouyi. Ban m di nou yon bagay antanke pi gran, paske m kwè m pi gran ke nou tout ki la. Nan sitiyasyon nou ye la, e pa tèt cho a k ap rezoud pwoblèm, oke? Kite nèg la pran san l pou l pran yon bon desizyon pou l konn kisa l ap fè. Dayè mwen menm m s on gègye, m pa pè anyen. Ou menm Neyma e gason l ye, menm ke se nou ki te gwo nan moman sa menm, e gason l ye deja. Demwazèl la se li k pi gwo pwoblèm nou. Avèk ki a mal, malgre sa w ye a, malgre ta tout sa w pral. Poukisa nou oblije ap fè tèt nèg la cho konsa? Dayè nèg la gen dan yon sitiyasyon enkontwolab deja. Tande m gran frè, mwen menm se pa yon kesyon de pè, se pou pè m pa pè anyen. Trèzokontrè m santi se mwen k pou te fann tèt Pepe. Ok, m pa pè, pou mouko m pa pè. Demwazèl la, se mwen menm ki entegre l nan jan de ka sa. Sa vle di kidonk m pè pou demwazèl la. M bezwen mete l alabri, sa se 1, paske nan sa l gentan antre kò l la, li s on moun ki pa ka lib ankò paske m si mwen ke klèb la gen kamera, yo wè vizaj li. Ou konprann? Sa vle di tout bagay yo m panse tout bagay pa pase kòm se pou sa m ap batay. M fini pa reflechi, m ap pran yon desizyon, m espere ke l ap bon pou nou chak ki la. E si gen nan nou k pa dakò, n ap di non. E si nou tout dakò tou, n ap di m ok. Men sa m ap fè pou nou. M ap fè nou chak jwenn yon paspò. Pandan bagay yo cho an la, n ap fè yon ti evakye de vil la. N ap lage kò nou nan yon ti anti. Bon, m kote ale, bon, Ronaldinho ap ban m yon kote kanmenm pou n ale. Yon kote kòmsi ki endetektab, yon kote ke nou ka disparèt de rada. Kisa nou panse? Pou mwen, se yon viktwa. Pran revanch pou Otamendi se yon viktwa, paske nèg sa yo fè m anpil mechanste. Ah, enben mesye, si sou mwen lage kondisyon an la pou nou tcheke yon kote la, bèy sa m ta di l la non. Fò m ta reflechi. Oh, an pasan menn, sa w panse menn si n ta rejwenn ak Kodak ankò menn, pase si nou ta travèse dè a la menn, avèk misye, menm ke Ronaldo ta vin gen kontwòl kote n ye, misye p ap ka pran chans vin atake nou. E si n sou pwoteksyon Kodak ann Ayiti, n ap plis alabri, sa w panse menn? Li pa yon pwoblèm, depi lòt moun yo dakò, pa bliye son apèl la, paske m konn nèg mwen la rapid vit, n ap gentan gen paspò yo epi nou fini. Mwen m pa gen pwoblèm, kote nou mennen m m pwale, sèlman m vle an sekirite. Depi Neymar la m pa gen pwoblèm, paske nou konnen m plis alèz a Neymar ke nou tout. Epi pa gen pwoblèm, n ap lage nou dèyè a menm. Epi pa gen pwoblèm, mesi nou mèt rele moun nan, men e plis pou Nice, m pè depi Nice vle ale, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m ap fè apèl la. Ah, depi w rele m la papa, lajan w pral fè m fè. Yeah, m gon djòb pou ou la wi man. Fè pale avè m non, sa k genyen menm? Monchè, m bezwen yon sèvis nan men w la man, byen rapid la. M bezwen kèlke paspò ladan imedya la menm. Konbyen w ap bezwen la menm? Monchè, m ap bezwen afè de 6 paspò. Men, fò ta fè sa dan limedya. Ebyen pa gen pwoblèm non. Voye enfòmasyon yo pou mwen la byen rapid. Ebyen ok pa gen pwoblèm man. So, m ap voye enfòmasyon yo ba ou epi ban m sèvis man. Epi wa voye sòm nan ban mwen pou m depoze l pou ou. San pwoblèm. Konbyen kòb m ap bezwen ba ou la menm? A n ap gentan pale de pri a ou konnen nou pa ka pa di. Ebyen ok, pa gen pwoblèm frè. Pou ki peyi ou bezwen yo? Oh, si w pa mande m la m bliye bro. Pou Ayiti m ap bezwen yo frè, ok. Yo, Vini man. Movèz nouvèl wi frè m. Sa k pase frè m? Ah, nèg yo touye Pepe man. Oh! Kouman sa fè fèt la menm? Madanm mwen al ouvè yon pòt chanm la menn. Madanm mwen al pandan sou kadav Pepe la menn. Yo, nèg yo fann tèt Pepe menn. Yo maltrete Pepe menn. Tout bagay sa pase anndan klèb la, m pa janm konnen non menn. Oh shit man. Yo, kouraj man, kouraj man, man, m ap vini man. Pandan n ap enjoy menn, epi frè ap pase mizè menn. Yo, nou mèt kase tèt tounen menn, paske gen bagay pou t bali la menn, fò nou mèt vini menn. Ebyen ok, bon, banm rele Ramos menn pou m di l sa menn, pou n tounen menn. Kèt man. Sa vle di mesye, mwen Miami ale de vòlè nou ye, nou chak a yon fanm, mwen Miami al nou a vid. Ok. Lè w rive Ayiti, w a chache yon ti fanm, ou di mwen si w pa jwenn, w a fè desè, men wa! An pasan, lavi selibatè pa bagay ki dous non. Lè w ap dòmi gon bagay ki rele w fredi leswa, se yon kesyon de men nan fouk. Si e konsa yo fèk kare rele m papa chawa menm. Pase m pa fèt selibatè menm. Bon kote n sot sa bagay selibatè sa? Kiyès ki di nou m selibatè? M ka pa mache a mennaj mwen men sa pa vle di m selibatè pou sa mezanmi oh. Ti mesye, m vle nou konnen sa k fèt la gentan fèt deja. Dlo sot nan je m kriye, kriye m nan p ap fèt pou granmesi. Manman m te toujou di m konsa, lè yon gason pa wè ou fè w kriye, meyè fason w ka pran revanj ou de li, se fè l kriye tou. Alò, m pwomèt nou, n ap fè misye kriye tou. Annavan! Nou te mèt jwenn chyen devan lakay misye nou mèt fizye l. Sèlman si nou jwenn timoun yo sèlman, nou p ap manyen yo. Men apa de sa, nou te mèt jwenn chen, fizye tout. Mete nou an pozisyon mesye, pa bliye sa m te di nou. Ok, ann ale, nou mèt antre. Chèf la, nou pa gen anyen la non jiskaprezan. Pa gen anyen? Shit man. Ebyen sa n ap fè chèf la, finalman la pa gen anyen non, sa yon kay vid li ye, nèg yo genlè byen prepare kou yo fin fè zafè yo lage pye yo. Ebyen n pa gen lechwa non, n ap oblije tounen nan baz, e la kontak la te di m yo ye. Sèl sa m konnen, kote yo ye a m ap jwenn yo kanmenm.